Men m la wi bebe, men m chita sou tab la. Bon, m di w sa m soti la. An, vin jwenn mwen non. Kisa l ye la? M gon patnè k rele m la pou m al fè yon bagay pou li la. Trè enpòtan. Vrèman? Se ke m gen pou m ale. Men m ka fè omwen 2 oubyen 3 jou deyò. Ah, ben twòp jou. Bon, se pa mwen menm, m pa konn, bon, m jis di w 3 jou, m ka menm fè plis menm. Paske fò m ta fin fè bagay sa pou m retounen. Ou konnen nou bezwen lajan. Men w ap kite m pou kont mwen la? Ben, vwazin yo anlè a. Ou serye sa w di a? Tout bagay ou genyen, ou ka jis rele yo. M pa ka dòmi san ou. Bon, dakò, poze w. Chak lè m ba w bon kouche, m ap ba w kòl videyo, bagay, ou konprann? Sa pa tèlman. Ah, si se pou mwen met fè yon ane deyò. Mwen rele zanmi mwen an pou vin byen pase. Dayè l kite manje pou mwen anndan kay la, nou pral byen pase. Sa m fè pou Alo? Ben wi, se mwen. Non, ou konnen. M pa t tèlman ka rele w paske konnen depi mouche a la m pa ka fè anyen. Vrèman. M gon bon news pou ou la. M sezi. Vrèman. Sa w konnen k pase la? Li soti la, li di m l ap fè nenpòt 3 jou deyò. Vini non, sou pou nou pase yon ti moman si ou pa. Humm Vrèman? Ou te tou pre a? Enyen ok, m ap tann ou, lè w vini w a fè m konnen, w ap sone m epi m pral ouvè pou ou. Dakò cheri. Konnen m renmen w anpil. Non li poko ap vini w pa bezwen pè. Enben ok, dakò m ap tann ou. Ok. Yeah chérie. Alo, bon, m gentan devan lakay ou la, men m wè baryè a tou ouvè. Wi, m mèt antre, m te kite tou ouvè pou ou mèt antre chérie, m ap tann ou m swaf ou. Dakò chérie, m ap tann ou. Waw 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 sak gen la sak gen la sak gen la oh m wè w te kite baryè ouvè menm sa kap fèt ou poze kòman w ye menm ah tèt chaje menm sak regle menm. Ah ok pou n pase yon ti tan ah m santi m kontan wi menn pase depi m wè w rele m m konnen gen bagay sèke w poukò w lakay ou pase m pa jwenn apèl sa yo souvan sa w renmen w. Wi se jan wè m di w la, depi wè w rele m la kè m tèlman kontan m pa ka tann menm m pap ba w manti, m pa ka tann pou m te vin lakay ou. Si w wè jan m kouri m rive la chouchou, m pap ba w manti, ou konnen ou vrèman fè kè m kontan wi menn. Ou konnen depi m bò kote w m santi m byen, e sa fè depi w di m mari w pa la, vin pase yon ti tan avè w, bon sa m pran la, m pran la ak de, m pran la men pou m vin la. Sa k regle menm? Ah ou vrèman bèl, m pa konn sa k fè w bèl konsa non. Mèsi, nou menm tou. Tèt chaje, sa k fè w bèl konsa menm? M ta prepare pou ou. Tèt chaje, m pa wè w menm menm non. Tèt chaje menm. Ou konnen, ou konnen. Oh! Cheri? Apèn m depase la premye 10 minit la, ou konnen bagay la? Men non, se yon zanmi m. Ya, mwen se zanmi m wi baz. Zanmi m? Tanpri. Pale m de zanmi sa non. Yeah, se zanmi m. Zanmi w, Ou soti, m pou kont mwen, m te oblije rele yon moun, m bezwen yon moun pou m pale, ou te, se kòmsi ou te di lè w ta prale an, ou te di. Sa anpil konfyans, li envite w lakay li. Bat nou zanmi lontan depi nou te tou piti, li te ret tou pre lakay mwen. Bon, kòm se zanmi w, m te rete devann sa bon. Ah, monchè, pwoblèm menm. Kòman sa? Kòman sa ka pase menm? Esplike m. Mwen pa t menm ki rele m mal fè avèk misye menm. Yo, m pa menm gen yon bon 10 minit depi m soti lakay la. M ak madanm mwen fin pale. Lè m retounen lakay la mèt, menm kote m te chita a mèt, m jwenn yon vagabon chita la ak madanm mwen anndan kay la mèt. E sa misye ye pou madanm ou an? Bon, li di m se yon zanmi. W ap ranse menm, w ap ranse ak bagay yo apa. E kisa w fè nan ka sa cheri? Bon, sa m fè? Li di m se yon zanmi. Konprann? Oblije, m te gen travay pou m t ale, m oblije m ap tounen la m ap travay mwen. Sa ka rete. Yo, m pap ba w manti men, ou kite nèg la lakay la ak madanm ou menm? M pa gen okenn reflechi, m oblije m sòti m kite yo anndan. Bay piyay men. Yo, nan 2020 nou ye la men. Kale je w tande apa. M pap ba w manti men, mwen k te w frè m. Ou pa konnen nèg la, si se fanmi, kisa l ye, epi w kite nèg la lakay ou ak madanm ou men la. Zanmi m ou ye, gade m jis eksplike w sa k ap pase, nou ka ban m yon konsèy. Mwen, m pa ba w manti, mwen m pa t ap soti baz. M pa t ap soti, m pa t ap fè yon pa. Ou wè travay, se travay, m t ap travay, se travay sa ki te pou sove m frè m, m t ap bay vag, m ale, m rete nan kay la pou m gen kontwòl frè m. Paske nan moman sa n ap viv la baz, fanm yo gen yon bagay lakay yo, yo toujou di yo gen kouzen, yo gen sesi, yo gen sela frè m. Epoutan e nèg yo apa. Epi sa k ap ban m plis pwoblèm nan, m pa menm gen yon bon 10 minit depi m sòti. Ah men m pa di w, mwen k te ou frè m, m t ap tounen pou m gen kontwòl sa k ap pase a frè m. Pi gwo solisyon e tounen pou gen kontwòl men. Rele travay la, apre esplike di w gon pwoblèm men tounen frè m, mwen ak nèg m ou ye, si gon bagay mal ki rive w, se tankou e mwen menm. Ok patnè ou fini menm, m ap tounen, m ap tounen, m ap tounen. Tèt chaje, m ap tann sipriz la. Ok. Ey, m santi m. Oh, chouchou. Tèt chaje, gen sipriz vrèman. Gen sipriz, gen sipriz. Konnen m te prepare pou sa. Ah, vrèman vre, m santi m byen, cheri. Byen? Wi, m santi m byen. Gade ti tan m vin pase, m vin pase la. Ou renmen sa? Anpil. Men fò ta dezabiye w? Ah wi, fò m ta dezabiye m. Ou vle m pou m fè l pou ou? Fè l pou mwen. Ah! Kòmanse nan mayo a. Ha papa! Wè la? Pa gen bouch menm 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 menm. M ap fè nou respekte karan gason. Menm fè. Yo, yo, yo. M konn ou te di se yon zanmi. Yo, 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 desann kouto, desann kouto la, desann kouto la. Yo, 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 sitwayen, sitwayen. M ap tande w. Ban m pale avè w, ban m pale avè w, ban m pale avè w. Yo, ban m pale avè w. Yo, men, yo, desann kouto a non, men, desann kouto a. M ap pale, m ap tande w. Desann kouto a. Yo, m poko ka pale non, men. Kouto a fè m pa ka pale wi, men. Sa k pase w poko ka pale a? Yo, kouto a menm, yo. Ben, kite m di pou nou ale, m ap pale avè w, cheri. Yo, w ap pike men, yo. Kouto a fè m pa ka pale, men. Yo, mete kouto a atè non, souple baz, souple baz, souple baz. Mete kouto a atè non. Yo, zantray. Zantray m ap chire wi, men. Leve, m al travay. Yo. M vin chita la se yon zanmi. Kounye a la m vin sou pwòp kabann mwen, kote m kouche sou kabann mwen menm. W ap karese. Zantray m ap chire wi, men. Yo, zantray. Ah, chita la. Sa, cheri. Yo, yo, gen dwa tiye men, gen dwa tiye men. Yo, m gon maladi men, ou pa gen dwa ban m kou konsa non, nèg. Ou gon maladi pou la? Yo, ou t ap lopital, ou pa t ap la. Yo, m malad wi men, m malad wi nèg. M malad wi nèg. Yo, monchè, lòt jou m al lopital men. M al fè yon tès men. M malad wi men. Ki maladi ou gen ou malad la? Ki maladi ou gen? M malad wi men. Yo, monchè m al fè yon tès. M gen viris la nan san mwen. Viris ki viris? Sida ou gen sida? Non, m gen kowona.